pase, zanmi m yo? Byenveni a Blan ki pale kreyòl, kote nou kwè ke tout moun se moun. Jodi a, m pral eseye fè manje ayisyen pou premye fwa. Mwen konn manje manje ayisyen, m te fè yon videyo kote m te manje manje ayisyen nan yon resto, men jodi a, mwen vle fè manje ayisyen lakay mwen. M pa konnen. Ok, gen anpil manje m renmen, men mwen vle kòmanse avèk yon bagay ki senp, ki mwen konnen ke mwen ka reyisi. Ebyen, mwen pral fè bannann peze. M pa konnen kòman sa pral mache, paske mwen manke anpil bagay. Mwen bezwen jwenn bannann. M pa konnen si nou gen bannann nan vil mwen an, paske se yon ti vil, pa gen anpil, li vrèman lwen de bannann yo, e m pa konnen konbyen moun manje bannann. Ebyen, nou bezwen jwenn bannann. M bezwen yon resèt. Mwen pa menm gen yon resèt. Apre mwen jwenn de bagay sa yo, m ap eseye fè yo. E apre mwen fè manje a, mwen pral goute l, e m ap wè si timoun m yo, si yo renmen l. Ebyen, ann nou kòmanse. Premye bagay nou pral fè, se chache bannann. E premye kote m vle ale, se Walmart, paske Walmart, yo gen tout bagay. Dabò, nou pa panse te gen bannann. Te gen anpil fig, men m pa wè bannann. Men apre yon ti chèch, nou te jwenn bannann yo. E, ah, bon bagay, wi. E ou konnen lòt bagay nou te jwenn? Manba! E si w ap gade videyo a, ale anba videyo a e di Manba. E si ou pa konprann sa m ap di a, al gade lòt videyo kote m di blag mwen pi renmen an kreyòl. Tifi mwen te vwe flè, ebyen li te vle achte yo pou madanm mwen, ebyen nou te achte kèk flè. E timoun sa yo, yo te resevwa yon bagay espesyal paske yo t ap fè bon travay an lekòl, ebyen nou te ale pou nou manje krèm. Ok, mwen te bezwen yon resèt. Mwen te chèche sou entènèt la, e mwen te jwenn kèk resèt, men m pa t si si se te bon resèt. Ebyen, mwen te sonje mwen gen liv sa, li rele Krik Krak. Bon, li rele When Night Falls, Krik Krak. Sa se yon Ayisyen natif natal ki ekri l. Se Ayisyen Lilian Nerette Louis. Ebyen, li gen yon resèt nan do liv la. Mwen panse ke mwen kapab gen konfyans an resèt sa. Ok, mwen te koupe bannann yo. M ap prepare pou m fwi yo, men m bezwen prepare yon, kòman di sa? M pa konnen. Kote ou batize bannann yo. M pa konnen kijan di sa, men m pral batize yo, ebyen, mwen bezwen dlo, ji sitwon e sèl. M ap melanje yo. M pa gen pèz. M t ap chache yon bagay m ka itilize pou pèz. M pral itilize sa yo, m ap mete bannann anndan, m ap peze l konsa. M espere sa pral mache, m pa konnen, men n ap degaje nou. Ebyen, ann nou fwi yo. Ok, mwen te fini fwi yo, e yo gade bon. Èske ou ka wè yo? Yo parèt bon. M sezi, wi. E yo gen bon gou. Ok. Mwen panse ke manje sa, li koupe dwèt. Kounye a m pral wè si timoun m yo renmen yo. Èske nou renmen li? Good. Good. Di, bon. Good. Di bon. Say, bon. Bon. Mwen te fè bon travay. Èske li bon? Èske li bon? Di bon. Di bon. Se te premye fwa m te fè bannann peze. M konnen gen anpil lòt manje ayisyen m kapab fè. M poko fè yo, ebyen si ou gen yon ide, fè m konnen nan kòmant yo. E osi, al gade lòt videyo yo, e abòne. N ap wè yo nan lòt videyo.